E pa vre m fin fuck Stacy a mesye. M ap ekri manzè m pa janm ka jwenn li. M rele sou apèl m pa jwenn. Fò m rele Manno pou m esplike Manno kòman bagay Stacy a te pase. Yo, ba moun sak cho, men. Oh, Manno, sak pase? E ou m ta pral rele la, monchè? Oh, Ayiti, gen bagay ki tonbe, men. Oh, m pa ta kontan bagay avan yè, papa. Ki bagay sa menm? Bèd w ap mennen sou katye a, frè a? Stacy a, papa. Oh, ki Stacy sa menm? Oh, Stacy menm. Tifi avan yè t ap fè zizi nan zòn nan la, monchè. Sak fèk vini an? Fèk vin nan zòn nan la fè zizi. Yo, m pa tè rekonèt manzè, ou konnen nan m te wè l menm. Bon, pran foto manzè, monchè. Oh, a manzè te rèd menn. Monchè. Sak tonbe menn? Avan m fè manzè yon travay, monchè. Oh. Manzè renmen kòb. Ah, monchè. Kounya ou konnen blòdè m ye, monchè. M rale yon ti bout kòb nan pòch mwen, lè manzè wè kòb la, manzè fistre menn. Oh! Ah, monchè menn. Yo, di m sou sa menn. Ou genlè kraze menn. Ou konnen, oh. Tèlman manje manzè baz. Depi avè m ap rele sou telefòn, m pa ka pa. Monchè, depi w manje, m ka manje tou monchè. Pou lòt mwen nimewo a menn. M pa ka ba w nimewo a papa. Ah, monchè Babou menn. Monchè, depi di. M pap ka ba w nimewo a papa. M pap ka ba w l papa. Ou pa ka zanmi m pou m fòk on fanm pou m fòk li. Ah monchè, yo wi ti balo. Sak cho menn, ou bay lache mwen menn. Sak pase misye la menn? Yo di se sa m ap mache fè bò isi a menn. Yo, men kòb la menn. Si w ka lache la, lache menn. Yo, pa di m anyen menn. Ba eta moun bò isi a menn. Gade piti, gade piti, yo. Balo, balo, vin balo, frè. Yo, lage men, lage men, frè, lage frè, lage frè. Yo di men, yo di m ba eta moun menn. Ah, bay nèg la vag, monchè, bay nèg la vag. Yo, Manno, bay nèg la vag, bay nèg la vag. Vin balo menn. Yo di w bay wap lache mwen. Ba eta menn bò isi a menn, mesye, sak genyen, sak genyen, frè? Sak genyen, sak genyen, frè? Ou pap janm fè sa ankò tande frè. Ou tande? Ou pap janm fè kaka sa ankò tande frè. Ay frè, m di w lòt mwen kote w la m pa wè w. Mwen wè m chita lakay ou. E lakay ou pa chita, se kòmsi menn kay la menn. Gen de fwa fò w pa al ka fanmi twòp wi, lè w al ka fanmi twòp y ap lave men nan bab ou wi menn. Yon ti jenn gason menm wè ti bab nwè kòmanse leve nan figi w. M pa pral bay kite yo jwe nan bab mwen monchè. Bye menn. Yo, kouzen sa gen la? Oh! Sa w ye la menn? Yon nèg ki gen anba menn, li se voye m al achte yon bagay pou li menn, m pa ale misye. Gade tenten mesye. Sa misye fò men, sa misye fò. Misye gen pa konn se e Jeff ki kouzen w lan. Misye gen pa konn se Jeff ki kouzen w lan. Le grand JF men, nan men nou wè dirèk wa monchè. Misye bò kou. Misye anba m al mouton, al mouton. Misye bò kou, kan ou al avè m. Ann ale, ann ale. Masisi w al avè m. Yo sou moun bò isi a menn. Fò lesye yo. Non monchè, m ap lesye yo, bon yo konn kiyès mwen ye menn. Yo konnen mwen k bay. Bon yo konnen mwen k batman zòn nan monchè. Nèg ta sipoze gen respè pou Imedyatman w di piti a al achte yon bagay pou piti a di wi. Al achte l menn. Sa k genyen menn. Ki nèg ta pa rete afè w la? Menm ou menm te ka pase nan plas sa tou. Ou konn kijan m vire monchè. Ok papa, ann kite sa vin chita papa. Non monchè, m ap fon poze m la dandi monchè. Tande piti a pral dèyè nèg. Men nèg yo, men nèg yo, misye, misye. M te bliye telefòn mwen anlè a, m ale. Men ni, men ni, men ni.